Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de lè nou pral gade videyo a, se Benson Senatus. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m vin pataje yon nouvo videyo ansanm avè nou de Giyàn Anglèz ki mande yon sètifika de sante pou moun antre lakay li. Avan nou antre nan videyo a, si ou renmen ide a, klike sou bouton abòne a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, kite yon like, fè yon kòmantè e pataje videyo a ak yon zanmi w. N ap pran yon ti poz, n ap retounen. Giyàn Anglèz mande pou chak moun k ap antre lakay li gen yon sètifika de sante ki negatif ak maladi a pou antre lakay li pou fè eskal. Si yon moun pa gen sètifika sante sa pou epwouve ke li negatif, ou p ap ka antre Giyàn Anglèz pou fè eskal lakay li. Ki kote ou ka jwenn sètifika sa? Ou prale nan yon lopital kit se prive oubyen piblikman. Èske w ap peye pou fè l? Wi, si se nan prive w ale, w ap kapab peye yon ti monnen pou fè l kanmenm. Men si se nan piblik, mwen kwè ke ou p ap depanse yon goud pou fè l. Men nan ki moman ou ta dwe fè sètifika de sante sa? Ou ta sipoze fè l, byenke yo pa mansyone ki dat ou ta dwe fè l, men pou tèt pa m, mwen panse se yon bagay menm jou w ap vwayaje a oubyen si w ap vwayaje demen ou ka fè l jodi, fò l pa ta gen anpil jou ou fè l, paske ou gen dwa fè l jodi a epi demen ou pa konnen ki sa k ka pase. A di mwen, se pa pou senpleman Ayisyen, se pou tout nasyon, wadèvè moun k ap antre nan peyi lakay li, li mande fòk ou genyen sètifika sante sa pou jistifye ke ou pa genyen maladi a. Apre de sa, depi ou prezante sètifika ki negatif ak maladi a, w ap kapab antre pou fè sa ou vle lakay li. Men si ou pa genyen l, mezanmi, ou pa bezwen menm al pran chans lan, ou p ap ka rive lakay li. Kòm nou konnen maladi a toujou nan mond lan, maladi a poko janm fini, e se koz ki fè tout peyi yo ap pran yon desizyon ki diferan, men se yon trè bòn ide paske si w ap vwayaje, maladi a tout moun konnen se yon maladi ki move, yo sètoblije mande pou fè sètifika pou ka epwouve ke ou pa genyen maladi a. Apre de sa, depi w fè l, w ap ka antre nenpòt kote ou vle. Desizyon nou wè Giyàn Anglèz pran an, se yon desizyon ki trè bon, ki trè bon, rezon, si tout èpòt te ka pran menm desizyon avèk Giyàn Anglèz, se sa ki t ap trè bon. Paske nou konnen maladi a ap soukaje mond lan, maladi a poko janm fini e nou poko konn kilè l ap fini. Pliske nou, èpòt yo pa ka rete fèmen tout tan, men si yo pran yon desizyon pou yo ouvri, tankou Giyàn Anglèz pran yon desizyon, li mande pou chak moun soti yon sètifika de sante pou l ka verifye pou l wè si l negatif, e mwen wè se yon trè bon ide, se yon ide ki nòmal, paske si nou tout ap vwayaje, nou tout chita nan avyon an, tout moun an perèz, men si ou fè yon sètifika menm jou w ap vwayaje a, lè sa pa gen moun k ap an dout, tout moun ap chita alèz. Nou pa konnen konbyen jou sa ka pran si y ap ban nou sètifika a. sante a menm jou a, oubyen si l ap pran 2 jou oubyen 3 jou. Nou pa konnen paske mwen pa gen enfòmasyon sou sa. Tankou Panama li menm ki pran yon desizyon, li mande se yon viza tranzit pou Ayisyen genyen, men li chwazi Ayisyen espesyal ki ta pou gen viza tranzit sa. Men pa Giyàn anglèz li menm, li pa pran desizyon sa, li pa mande viza. Tankou Panama, se kòmsi se yon bagay li genyen avèk Ayisyen, men Giyàn anglèz soti yon dekrè, se yon vrèman dekrè ki enpòtan, nan sa pa gen moun k ap an dout ditou. Si nou renmen ide a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, kite yon like, fè yon kòmantè, pa bliye pataje videyo a ak yon zanmi nou pou nou pa pèdi pwochen videyo k ap vini.